Ay. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Gon epidemi deyò a. Ok, sa vle di kisa? Entènèt, sou Facebook, sou TikTok, chak kote w pase, bag nan men, bag nan bò. John, avanse cha papa. Ay non. Jodi a, li te mèt azouboudou nan ziltik, m pral chache yon nèg pou mete bag sa nan men m. Pa enmède l! Pa enmède l! M pap kite doub 6 mouri nan menm lakay manman m. Ki bagay? Bonsoir. Ok, sa vle di kisa? Bonswa bèl madam. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Anfòm wi, m pa deranje Poukisa? w? Non. Ok. Yon sèvis wi m ap mande w silvouplè. Ok, sa vle di kisa? Yon bag wi m t ap mande w pou mete nan men m pou mwen. Oh, yon bag pou m met nan dwèt ou? Wi. Bon, m pa mennaj ou, m pa anyen pou m pral met bag nan dwèt ou, kòman sa? Pou met yon bag nan dwèt mwen, li pa fòseman pou mennaj. Donk se jis m wè epidemi sou entènèt la, tout moun ap mete bag nan men, y ap di yes, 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 yes. Donk m bezwen di yes tou e m pa vle doub 6 mouri nan menm lakay manman m nan. Donk m vin kote w pou ka rann mwen sèvis la, silvouplè. Bon, pou byen di w, m gen mennaj mwen, bon si toutfwa l ap pase la, epi tou li ta wè m ap fè jan de aksyon sa, ki Dyòl li k ap tche l. Ki jan, ki dlo k ap lave m? Pandansetan m pa nan anyen ansanm avè w. Poukisa nou pa annik fè sa Dessalines kapwa lamò kiyès ankò? Ok, m konprann ou wi men li pap gentan okouran de sa. Donk, m mande w silvouplè pou rann mwen sèvis la pou mete l nan men pou mwen. M pa ka rann. Avèk viten, kijan? Ou sèvis la se. Silvouplè. Non madam. Non silvouplè, mete l pou mwen. Kite m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Mwen. Lage ponyèt mwen madam. Silvouplè non, ou ka metel pou mwen. Bon, metel pou mwen silvouplè, men ni, metel pou mwen. E de chant. Ou pa met ajenou. Poukisa? Oh. Son sèvis wap rann nou? Non, men fò met ajenou lè moun ap bay bag, fò met ajenou tou. Non, jan de wòl sa yo e pa wòl mwen ye. Si ou dakò m metel pou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Banm metel pou son sèvis map pran. Men fòk ou met ajenou cheri. E si mennaj mwen ap pase la? Met ajenou ya. Met ajenou pou m. Ok. Pa janm imajine ke yon bon jou m ta va kwaze yon zanj ki ta beni m konsa, ki ta beni m konsa. Mwen pa janm espere ke se ta ou ki ta. M ale wi. Wi, mwen prale fè sa ki ale. Oh ok, banm di w, on lòt. Ok, sa vle di kisa? Lòt okazyon toujou rete la tande paske m ap bezwen yon moun tou pou maryaj lan. Rete Men kote lameri? Sa leta di nan bagay sa mezanmi? La, lè nou fin fè maryaj lan, m ap tou pou pou nou tou ale nan yon kote sekrè pou nou ka fè lin de myèl la tande. Dakò, mèsi bokou. Mwa. Dakò. Depi lèm tande yap vòlè moun ki.